Ayisyen ak Ayisyèn mwen yo, bonjou oubyen bonswa. De nos jours, timoun kou granmoun, tout itilize entènèt. Kit se avèk smartphone ou oubyen avèk òdinatè pòtab nou, yon laptop, li fò e difisil pou yon moun pase yon jou pou l pa monte sou entènèt. Sitou avèk popilarite ki vin genyen avèk rezo sosyo, ke rezo sosyo vin genyen, notamman WhatsApp, Facebook, Instagram, etc. Gen moun ki itilize l pou lwazi, pou vin distrè yo sou rezo sosyo yo. Gen lòt ki fon ti pi entèlijan, ki non sèlman itilize l pou lwazi sou rezo sosyo, men ki pwofite pou ogmante nivo konesans yo nan fè rechèch e yo rive aprann anpil nouvo bagay sou entènèt la. Gen lòt ki pi entèlijan toujou, ki non sèlman itilize entènèt la pou lwazi sou rezo sosyo yo, ni pou aprann nouvo bagay, yo itilize l tou pou yo fè lajan sou entènèt la. Wi, de nos jours, anpil moun itilize entènèt la pou rantre plis lajan nan pòch yo. E menm genyen ki sipè, sipè entèlijan ki itilize entènèt la pou yo fè anpil lajan. Lè m di anpil lajan, de seri de sòm lajan ke menm on travay pa t ka peye yo. Menm on patwon pa t ka ba yo kòb sa a. Wi, fè yon moun pase de stad pòv rive a rich. Donk, n ap pran de ti egzanp. Egzanp de kreyatè Facebook la la, ke tout moun konnen, Mark Zuckerberg, ki avèk entènèt, avèk Facebook ke li kreye, ki se yon platfòm ki itilize entènèt, rive fè pati de moun ki pi rich nan mond lan. Epi n ap pran lòt egzanp ankò, lòm ki pi rich nan mond lan aktyèlman la ke n ap pale a la, ki se Jeff Bezos, fondatè, kreyatè Amazon, ki se yon sit e-commerce ke tout moun pratikman konnen. Donk, de ti egzanp sa yo, se de moun ki te itilize, ki te wè potansyèl ki genyen nan entènèt, yo itilize l pou yo fè lajan, paske yo te sipè entèlijan. Donk, apre videyo sa la, m pral ede w gade nan ki kategori ke w ta renmen pozisyone w. Èske w itilize l pou lwazi sèlman, pou distrè sou rezo sosyo yo sèlman? Èske w itilize l pou met konesans nan tèt ou sèlman? Oubyen èske w itilize l pou fè lajan? Donk, mwen menm, mwen itilize l pou tou le twa. Mwen, mwen plis itilize l pou m fè lajan. Paske entènèt koute lajan. Ke w fè plan pa jou oubyen w fè plan pa semèn oubyen w fè plan pa mwa, entènèt la koute lajan. Pou gen entènèt sou telefòn ou, pou itilize entènèt, li koute lajan. E si yon moun ta fè kalkil nan 365 jou ki gen nan yon ane, konbyen kòb ke li itilize o total pou 1 an entènèt, moun sa ap sezi tout kòb li depanse nan entènèt. Donk mwen, mwen plis chwazi pou mwen rantre plis kòb nan entènèt ke mwen depanse plis kòb ke menm yon travay te ka peye m. Donk jodi a, m ap prezante nou youn nan biznis ki pèmèt ke moun fè lajan sou entènèt la, ki rele Crowd1. Crowd1 se yon biznis an liy ki pèmèt ke tout moun ka vin fè kòb pa mwayen ke nou rele marketing de réseau. Ann pran yon egzanp pou ka konprann kijan ke marketing de réseau a li ye. Ann di gon konpayi, n ap rele l, k ap vann telefòn, n ap rele l konpayi 1, oubyen ann di se Digicel, k ap vann telefòn, li vann iPhone sa a 1000 ewo. E ke ann di gon lòt konpayi 2, n ap di sa se Natcom, ki vann iPhone sa li menm 1200 ewo. Bon, ou ka di ke bon, konpayi 1 an, ann di Digicel, li vann telefòn nan pi bon mache nan telefòn nan, e nan ladann pou m ta achte telefòn nan. Paske konpayi 1 an, li vann li 1000 ewo, konpayi 2 a, li vann li 1200 ewo. Sof ke konpayi 2 a gen yon plan d'affiliation, yon plan de marketing ke li etabli, kote ou menm lòske ou vin kliyan l dabò, ou vini ou achte telefòn nan, li pral ba w yon posiblite pou fè kòb ansanm avè l. Donk se sa ke nou pral di ke konpayi sa li itilize système de marketing de réseau a, ke konpayi 1 an li pa itilize. Donk konpayi 2 a, li itilize yon plan d'affiliation, ann ale. Kounye a, plan d'affiliation ke l di w la, li di lòske w vini w achte yon telefòn, donk se yon egzanp, se pa nan Crowd1 ke nou ye a, se yon egzanp pou w ka konprann kisa k marketing de réseau a. Donk lè w vini w achte yon telefòn sa a pou 1200 ewo ou menm, donk chak moun ki al achte telefòn nan tou, e ke se ou menm ki mennen moun nan nan konpayi an, konpayi sa a l ap ba w 120 ewo. 10% de 1200 ewo, 1200 ewo divize pa 10, se 120 ewo. Donk chak moun ke w pèmèt ki dekouvri konpayi an, k al achte telefòn nan konpayi 2 a olye de konpayi 1 an, l ap ba w 120 ewo. Donk ou vin gen enterè pou fè piblisite, ou vin gen enterè pou fè moun konn konpayi 2 sa a pou y al achte l ladann pito olye de konpayi 1 an, paske w ap fè kòb ansanm avèk konpayi 2 sa a, lòske w dezyèm konpayi an oubyen ann di Natcom, lòske w pèmèt moun achte telefòn li an. Donk, 1200 miltipliye pa 10%, se 120 ewo, jan ke n di l la. Si se 3 moun ke w voye ki al achte telefòn nan, donk y ap ba w 120 pou chak moun yo, 120 miltipliye pa 3, se 360 ewo. Si se 5 moun ki al achte l, donk y ap ba w 120 ewo pou chak grenn moun, donk 120 miltipliye pa 5, 120 ewo w ap fè 5 fwa, l ap vin ba w 600 ewo. Donk, egzanp, si w vin jwenn 10 moun, se menm jan, 120 ewo pa 10, si chak 10 moun, ou fè 120 ewo 10 fwa, l ap vin ba w 1200 ewo. Donk, an rezime, pou n ka ale byen rapid, ou gen konpayi 1 an, ann ale, ki vann telefòn nan 1000 ewo. Nou trase sa. Epi ou gen konpayi 2 a, ki vann telefòn pa l la 1200 ewo. Donk, an tèm de depans pou premye konpayi an, pou Digicel, an tèm de depans de kòb ke w retire nan pòch ou, se 1000 ewo. Donk, ou retire 1000 ewo pou w ka gen iPhone sa, pou w achte iPhone nan. An tèm de depans pou lòt konpayi an ki se konpayi 2 a, se 1200 ewo li menm. Men an tèm de benefis, an tèm de kòb ke w rantre, de kòb ke w fè gras a konpayi 1 sa, se 0 ewo, paske konpayi 1 an pa gen yon goud l ap ba ou. Menm si w mennen 1000 moun al achte l ladan l, l ap pran kòb li pou kont li, li pa gen yon goud ke l ap ba ou, paske l pa fè plan de marketing de réseau, plan d'affiliation avè w. Konpayi 2 a li menm, lò chak grenn moun ke w mennen, l ap ba w 120 ewo. Donk si w mennen 10 moun, ou fè 1200 ewo. Ou mennen 20 moun, ou fè 2400 ewo. Ou mennen 30 moun, ou fè 3600 ewo, ainsi de suite. Sa vle di, se plis ou vin fè lòt moun fè piblisite pou konpayi sa, lòt moun konnen l, epi lòt moun sa yo tou, yo menm yo fè l tou, nou tout n ap kab vin fè lajan ansanm. Se stil de biznis sa yo ki anplwaye système de marketing de réseau, e se menm teknik de sistèm sa ke Codon anplwaye. M pa di Codon se telefòn ke l ap vann, m pa di se iPhone ke l ap vann non, nou pral rantre danble nan kisa ke Codon ye. Donk se stil de sistèm sa ke Codon li itilize tou, ki se marketing de réseau a, e se konsa ke w pral ka fè lajan avèk Codon, se fè piblisite, fè lòt moun konnen Codon, konn sa ke Codon ofri, epi se konsa ke w ap kab rive fè anpil kòb, menm kòb ke travay ou pa t janm ka ofri w. Pou n konnen lè yon konpayi legal, lè se yon bon konpayi ke li ye, tankou Codon, ou dwe konnen kiyès ki dirijan l. Donk, premye moun sa a, sa m kwoche a la, ki se Jonas Eric Werner, se li menm ki se fondatè konpayi an, se li menm ki vin avèk ide a. Se yon milyadè syedwa, se nan peyi Laswèd ke li pran, ke li fèt, se nasyonalite syedwa. Donk, ki fè anpil kòb nan marketing de réseau. Kounye a l vin avèk pwòp ide pa l, ki se Codon, e pou l ka reyalize l pafètman, li mete l ansanm avèk dezyèm lòt towo sa, ki se Johan Staël von Holstein, ki li menm li se CEO konpayi an, ki se yon antreprenè envestisè syedwa ki fè anpil siksè. Kounye a la, ki pwodui ak sèvis ke Codron li menm li ofri? A note ke Codron li pozisyone l nan marketing d'affiliation. Sa vle di ke Codron li fè patenarya avèk de seri de lòt antrepriz ki yo menm yo gen yon pwodui oubyen yon sèvis ke yo menm y ap ofri. De Codron ap fè marketing, piblisite, fè lòt moun konnen lòt konpayi sa yo. Donk, premye partenaire d'affaires ke Codron genyen, se n ap prezante w MyGreetup ki li menm li pozisyone l nan e-learning, nan fòmasyon an liy. Kote ke tout moun ki manm Codron dwe achte yon package nan MyGreetup. Se pòt dantre nan Codron nan. Sa vle di se yon package d'entrepreneuriat ki gen anpil kou ki ka ede w aprann anpil sijè. Dezyèm partenaire d'affaires ki enteresan ke n ap wè ki Codron lye avè l, ke l fè patenarya avè l, se Life Trends, ki li menm li son, ann di son club de voyage. Epi twazyèm sektè d'activité ki vrèman enteresan ankò, se nan jeux mobiles avèk, notamman avèk Mixter, ki se yon platfòm de jeu vrèman enteresan ke Codon fè patenarya avè l. Nou konnen ke telefòn nou avèk entènèt, jan ke m te di l nan kòmansman videyo a, ou ka itilize l pou distrè w, ou ka itilize entènèt avèk telefòn ou ankò pou aprann, pou met plis konesans nan tèt ou. Epi, avèk telefòn, avèk entènèt ankò, jan ke m te di l la, ou ka fè anpil lajan. Donk, avèk Codon, li pèmèt, li ofri w posibilite pou fè tou le twa, notamman pou fè anpil lajan avèk sistèm de marketing de réseau et d'affiliation ke li mete a. Donk, an gwo, avèk Codon, w ap kab transfòme telefòn ou an sa k rele yon cash machine. Telefòn ou ap kab pote lajan ba ou. Donk, kounye a la, ou p ap travay pou lajan ankò, pou kounye a se lajan ke w ap fè travay pou ou vin gen pwòp biznis ou nan telefòn ou, kote ou fè, ou fè avèk biznis ou, gen kontwòl biznis ou, konn kijan ekip ou ap avanse, epi telefòn ou nan pòch ou, epi l ap rapòte w lajan, e w ap vin pase nan sa k rele ke ou rive gen posiblite ke w ap fè lajan, menm lòske w kouche w ap dòmi. Kounye a la, ban m montre w kèk evolisyon, kèk foto de evolisyon, de gen, de pwofi ke nou fè nan Team Haiti a, nan biznis sa. Donk, sou premye foto sa la, m te gentan genyen prè de 3076 euro nan dat ki te 25 fevriye 2020. M rantre nan Codron an janvye 2020, epi depi nan 25 fevriye, prè de on mwa apre, m te gentan fè plis de 3000 euro de gen ladan l. Epi, sou dezyèm foto sa la, m te gentan fè plis de 38 151 euro nan dat ki te 23 jen 2020. Ok, n ap kontinye toujou nan menm kominote ayisyèn nan, toujou nan Team Haiti a la. Genyen moun sa ki te ganye prè de 15 000 euro o total, toujou nan zòn mwa jiyè pase yo la. Gen moun sa ki te ganye, gentan ganye prè de 12 000 euro o total. Gen lòt moun sa la ki li menm li te gentan ganye prè de 13 000 euro o total, epi te gen moun sa ki te gentan ganye prè de 26 000 euro o total, nan biznis lan. Donk, pou moun sa yo, depi an jiyè ke konpayi an chanje de euro, li vin afiche l an BP. Donk, BP a, lè w wè yon BP pou moun ki nan Codon avèk, si ou gen pou vin nan Codon, BP a, se divize l pa 10, w ap konn konbyen ki lekivalan 1 euro. Sa fè ke n ap wè moun sa yo, yo gen 150 000, 20, 260 000, sa vle di lè w divize l pa 10, li vin bay 26 000, 15 000, respektivman. Donk, se kantite kòb ke yo fè an euro o total nan konpayi an. Donk, konpayi an aktyèlman la ke n ap pale a la, li gen 12 milyon manm. Pa etone w ke byen rapid ou pral wè l ka vin pi plis nan moman ke sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Pou kounye a la, nan lè m ap fè videyo sa, 12 milyon manm toupatou nan mond lan. Moun nan plis de 170 peyi ka fè pati de Codon, eksepte kèk peyi tankou Etazini, malerezman, si w sitizyen Etazini, ou p ap kab fè l avèk pyès idantite w, avèk paspò ameriken w lan, donk, e avèk Kiba, e Iran, Irak, kèk grenn peyi ki pa ladan. Tout lòt peyi ke Ayisyen plis ye yo, yo nòmal, ou ka fè pati de Codon alèz. Donk, nou plis ke 12 milyon moun, sa vle di konpayi ap avanse, kik avèk oubyen san ou menm, konpayi ap avanse. Kik ou vini pou fè pwofi, kik ou pa vini pou fè pwofi, gen moun k ap avanse, k ap fè kòb, menm jan nou menm ap fè kòb la la. Donk, konpayi a l ap atenn objektif li, se ou menm ki pou konnen ki chwa ke w ap fè. Premye sa ke w pral genyen ou menm ki fin gade videyo sa la, si w poko manm Codon, ou sipoze kontakte moun ki te envite w, moun ki te voye videyo sa ba ou pou l ba w lyen pa l la pou w ka enskri pou vin fè pati de fanmi Codon nan tou. Dezyèm bagay ke w pral genyen nan plan w, se pou achte on package. Nou konnen ke konpayi Codon nan, li genyen 4 tip de package ki se pòt dantre pou vin on manm aktif nan konpayi an. Premye package ke w ap genyen pou jwenn nan se package white, an anglè ki vle di blan, package blan, ki koute 99 euro plis taks. Sa vle di p ap 99 euro a won, l ap gon ti taks anplis ki ka mete l nan 106 oubyen 107, e sa pral depann de nan moman ki jan ke bagay kòb la ye, ki ka vin mete l nan anviwon konsa. Donk 99 euro plis taks, ki se package blan, ki se premye package ki genyen. Dezyèm package, se package nwa ki koute 299 euro plis taks toujou. Twazyèm package la, se package lò ki koute 799 euro plis taks, epi titanium kòm katriyèm package ki koute 2499 euro, ap toujou gon taks anplis. Sa vle di li p ap kantite kòb sa egzakteman. Nou konnen depi gen yon bagay de transfè lajan, de mouvman lajan, gen yon frè anplis, gen taks ki toujou genyen nan tranzaksyon dajan. Epi twazyèm bagay ke w pral genyen nan plan dasyon, se envite pou pi piti 2 moun pou w ka kòmanse bati ti ekip pa w. M di pou pi piti 2 moun, ou ka envite pi plis, ou ka envite 4, 6, 10, 20, 30, konbyen moun ke w vle, men pou pi piti omwen, ou ka envite 2 moun. Donk, Codon genyen plizyè tip de bonus ki jan ke w fè kòb ladan l. Donk, bonus ki pi enpòtan, se li menm m ap fè yon ti detay tou piti nan sa la. Nou pral wè se bonus binè oubyen dual system ki se kijan ke w bati ekip e kijan ke konpayi an kòmanse peye w lòske w devlope rezo, lòske w fè sa k rele marketing de réseau a la. Byen rapid. E tout pou bonus binè Codon nan, dual system Codon nan, se sèl li menm nan tout MLM ke mwen pase ki gen bonus binè sa a. Ann pran egzanp ke w rantre w achte yon package 99 euro, pa bliye se yon tout entwodiksyon, gen yon lòt videyo prezantasyon konplè ke w pral gen pou gade lè w fin wè sa, lè w enterese. Donk, n ap fè sa byen rapid. Ou rantre avèk 99 euro, package 99 euro a, li bay 90 pwen. Donk, ann di pa egzanp ke ou gon moun ke w mete agoch ou ki pran package blan tou, ou gon lòt moun ke w mete adwat ou ki pran package blan an tou. Sa vle di, chak moun sa yo ba w 90 pwen. Kijan sistèm binè Codon nan fonksyone li menm? A la minit ke gen yon pwen agoch, gen yon pwen adwat, li adisyone tou de, li divize l pa 10, epi se kantite a ke w fè an euro. Egzanp, 90 pwen agoch, 90 pwen adwat, li adisyone yo ba w 180, divize pa 10, li retire dènye zewo a, ou gentan fè 18 euro. Donk, ann gade kounye a la, ann di se sou yon bò, ann di sou bò goch la la, ou genyen 2 moun ki sou bò goch la la. Yo chak pran package ki ba w 90 anlè, 90 anba, chak moun sa yo ba w 90. Sou bò goch la, ou gen 180. Sou lòt bò dwat la, ou gen yon moun ki pran 90 la la. Donk, ou gen 90 ankò. N ap fè menm bagay la. Ou gen 180 yon bò, ou gen 90 lòt bò a. Paske chak package blan, package ki pi piti a, e 90 pwen l bay. Black la bay 270, gold la bay 720. E donk, n ap pran egzanp la nan blan la, nan package white la. Donk, li gen 180 yon bò, li gen 90 yon lòt bò. Li adisyone yo, fè 90 plis 180 ba w 270. Li divize l pa 10, ou vin fè 27 euro. Si l jwenn 3, gen 3 moun sou bò sa a, ki pran package blan 90 plis 90 ba w 180 plis 90 ba w 270, plis 90 ki sou lòt bò a. Donk, l ap adisyone yo menm jan, 90 plis 270 la ba w 360, donk 360 divize pa 10, ou tou fè 36 euro. Chak fwa ke sistèm nan jwenn li konsa la, swa pa on moun on bò, on moun on bò ki pran 90, oubyen on moun on bò, de moun on bò, oubyen on moun on bò, twa moun on bò, l ap ba w ant 18, 27 oubyen 36 ewo. Kounye a la nan pati sa la, byen rapid, nou pral montre w kijan ke si w rantre, ou mete pou pi piti 2 moun, la n ap pran l pou minimòm, sa vle di ou ka mete plis ke 2, ou ka mete 3, 4, 5, 6, 10, 20, konbyen moun. Men n ap pran egzanp ke chak moun ki rantre nan konpayi an, li mete pou pi piti omwen 2 moun. Donk n ap pran egzanp la avè w. Ann di sa se ou menm, nou trase sa, e ke ann di ke ou gen yon moun ou met agoch, ou gen yon moun ke w met adwat. Donk ou konnen ke, swivan sistèm de prensip ke w donn nan, chak moun sa yo, si se package pi piti a ke yo pran, yo chak ap ba w 90 pwen, ki ap vo, ann di n ap di li ki vo 9 ewo. Donk ou gen yon moun agoch, yon moun adwat, donk premye semèn nan, ou fè 18 ewo. Donk, jan m di la, se yon egzanp si e sèlman si chak moun ki rantre, chak semèn ke yo rantre a, yo mete 2 moun. Donk, si sa pa respekte jan ke m di nan egzanp la, kòb la, li p ap fèt konsa. Donk, se yon egzanp ke m ap montre nou kijan ke si chak moun yo fè sa pou yo fè a, e ke jan ke tout moun ap rive fè anpil kòb. Donk, kounye a la, dezyèm semèn, lòt semèn nan ki vin genyen an, moun sa ke w te mete agoch la, li mete 2 moun pa l. Li mete yon moun agoch li, li mete yon moun adwat li tou. Ti dam sa tou, ti dam nwa sa ke w te mete adwat la, li mete 2 moun pa l tou, li mete yon moun agoch li, li mete yon moun adwat li tou. Donk, kantite kòb ke w te fè premye semèn nan, l ap double paske nonb de pwen ke moun yo ap vin bay la, nonb de moun ki vin genyen an double. Te gen 2 moun premye semèn nan, donk piske yo chak yo mete 2 moun, se kòmsi miltiplikasyon pa 2 a fèt, donk vin fè w gen 4 moun dezyèm semèn nan anplis. 4 moun anplis la vin pèmèt ke dezyèm semèn nan, lefèt ke se chak semèn ke nan egzanp sa a ke m di li fèt, li te ka fèt chak mwa tou, donk m ap pran l pa semèn, li ka fèt chak 2 semèn tou, se ou menm jan ke moun yo pral bati ekip yo, jan moun yo pral pataje enfòmasyon. Donk dezyèm semèn nan, nou vin fè 30, ou vin fè 36 ewo. Si e sèlman si ou mete 2 moun, ou ouvri binè ou, yon moun agoch, yon moun adwat, e ke moun yo tou yo chak, yo fè menm jan an tou. Si e sèlman si. Si sa pa fèt, ou p ap fè kòb la konsa. Donk se nan sistèm sa a de mwen menm, mwen mete moun agoch, mwen mete moun adwat mwen tou, moun yo menm tou yo vin devlope, devlope, ki fè m te montre w ke mwen menm, men konbyen kòb ke m te fè an fevriye, epi an jen, men kijan l te gentan vin pi plis, men kijan lòt moun ki te vini. Se menm sistèm sa a. Donk si l respekte, si w fè l, bravo, w ap rive atenn li. Donk n ap pase pou twazyèm semèn, ann di ke chak grenn moun ki rantre yo tou, yo mete 2 moun pa yo. Donk ann ale, ann di ke lepè sa a li menm, lepè chòv sa a, li mete 2 moun, li mete ti dam cheve jòn abriko sa a, e li mete moun sa a an vè sa la a. Patnè sa a, bab jòn abriko sa a tou, li mete yon ti dam sa a tou, e li mete ti patnè wouj sa a. Donk ti patnè sa a tou, li mete yon moun agoch li, yon moun adwat li tou, e ti patnè nwa linèt sa tou, li mete yon moun agoch li, yon moun adwat li. Donk nou wè chak grenn moun ki rantre, yo antre nan tèl semèn, epi nan lòt semèn, yo chak yo mete 2 moun. Donk sa ka pral vin ba w ke twazyèm semèn nan, ou vin fè 72 ewo, paske kantite moun ki vin rantre nan ekip yo ki pran package la, ekip la kontinye travay, donk li vin double. Donk ensi de swit, n ap kontinye avèk egzanp la la, jan ke nou di w la, donk se menm prensip lan toujou respekte, donk n ap kontinye. Katriyèm semèn nan, chak grenn moun ki vin rantre an dènye yo, yo tout, yo vini tou, yo ouvri binè yo, fè menm jan, yo mete omwen 2 moun, gen ki ka mete 4, ki ka mete plis, lè sa ou fè plis kòb. N ap pran egzanp ke kantite moun yo, yo just miltipliye pa 2, li just toujou double. Donk, twazyèm semèn nan ou te fè 72, katriyèm nan ou vin fè 144 ewo, paske chak grenn moun ki rantre, li mete 2 moun. Kantite moun yo ap ogmante nan ekip ou. Donk, menm jan, senkyèm semèn, ann ale, kantite moun yo ogmante, donk kòb la double tou, chak moun ki rantre mete 2 moun, ou vin fè 288 ewo. Sizyèm semèn, kantite moun yo ogmante, donk kantite kòb ou vin fè a vin double, kantite moun yo double, kantite kòb ou vin fè a vin double, vin fè w fè 572 ewo. Setyèm semèn, kòb la vin double toujou, ou vin fè 1152 ewo. Uityèm semèn, ou fè 2304 ewo. Nevyèm semèn, ou fè 4608 ewo. Dizyèm semèn, ou fè 9216 ewo. Epi onzyèm semèn, ou fè 18432 ewo. Epi douzyèm semèn nan, ou rive fè jiska 36 864 ewo, paske just chak grenn moun ki vini, yo just mete 2. M pa di se konsa ke l ap ye depi w rantre nan Kodwon, ou mèt vini w pa fè anyen, ou pral fè kòb konsa. M pa di sa. Mwen di si e sèlman si ou rantre, ou mete yon moun agoch, yon moun adwat ou pou pi piti, ou ka mete plis toujou. Men w mete yon moun agoch, yon moun adwat ou pou pi piti. Epi yo menm tou yo fè menm jan an. Chak moun ki rantre yo fè menm jan an, ebyen ekip la l ap grandi tankou otomatik, sa rele diplikasyon, l ap grandi otomatik, epi w ap wè ke nan espas de 12 semèn, ann di 3 mwa ke w rive ka fè tout kòb sa. Donk, menm si w ta echwe e ke w pa fè l pafètman konsa, gen moun ki rantre k pa mete moun, gen moun ki rantre k pa ka jwenn moun, menm si w pa fè l pafètman konsa, menm si w pa rive fè nan 12 mwa, nan 3 mwa w pa rive fè 36 000 la, men nan 3 mwa, nan 12 semèn, ou ka rive fè omwen 3000, menm si w ta echwe a 90 pousan, kanmenm a 10 pousan, w ap fè 3000 konbyen ewo. Donk, se sa pou nou wè. Konprann? Ki avantaj ki genyen. Donk, mwen menm, lòske m fè kòb, m te montre nou jan m te fè kòb byen rapid la, se paske prensip sa, moun nan ekip mwen yo, mwen te fòse eseye avè yo pou nou rive fè l, menm si n pa t rive fè l pafètman pou chak moun ki rantre mete de moun nan pafètman, men o maksimòm de moun fè l. Donk, nou vin wè ke kijan ke m te rive fè anpil, anpil kòb byen rapid nan konpayi. Donk, se te avèk nou, e Minoy ki t ap esplike nou prensip sa de Codon, kijan ke li ye, e kijan ke w ka rive fè kòb nan konpayi an. Donk, plan d'action an, jan ke m di l deja, se kontakte moun ki voye videyo sa a ba ou a, pou l ka ba w lyen pa l la pou w ka enskri, epi achte yon package, chwazi youn nan package yo, plis blan oubyen nwa a, ki sa k pi bon mache yo. Ou pa bezwen kouri al nan depanse gwo kòb, paske se pa depanse gwo gwo package la k pral kouri ba w pwofi, men se pou konn kijan pou fè marketing pou pèmèt lòt moun vin rejwenn ou nan ekip ou. Epi apre sa tou, ou pataje l avèk omwen 2 moun pou ka fè sa m di w la la, e ke pou chak moun yo omwen yo fè menm jan an. Epi, ou gade, ou patisipe nan Zoom fòmasyon pou ka byen aprann plis bagay, ou gade tout videyo yo pou ka byen konn tout bagay, pou ka pataje enfòmasyon avèk ekip ou tou. Donk, mèsi a tout moun ki gade videyo a. Ou menm si w poko fè pati de Codone, men mache prese pou vin manm de Codone tou e ke pou ka reyalize rèv ou pou vin fè plis kòb menm jan avèk nou menm. Mèsi a tout moun. Bye bye. À la prochaine.